Gras a Elva, misye se zanmi m, paske te gon epòk m te nan relasyon piblik nan gwoup la, men la kounye a la m garanti w nòmalman, si Gracia di m l ap fè yon bagay e l nan yon komisyon, si l pa vin eksplike m anyen, bon mwen m oblije ap mande l chak vire tounen, paske mwen fò m jwenn Gracia Delva dèyè mikwo sa la. Ou konprann pou, paske anvan nèg yo pale m te di l deja pale de bootleg, Tchòbòt mwen gen dwa soti la, ou menm gen dwa soti yon mizik la la, tchòbòt mwen poko menm mete l deyò, l gentan nan lari. Ou konprann? Donk fòk sa li menm fini paske mwen mwen di l, il faut que nèg la, mwen menm m tyen aske Pasito fè yon mizik la, l pa milyonè men omwen l gon kòb nan pòch li. Tout nèg yo nou m vle ke nèg yo kounye a la y ap travay pou lajan. M pa gen pwoblèm moun ap fè chwa paw pou bif, m pa gen okenn pwoblèm men m tyen aske se yon bagay ki bèl anpil, ou konprann sa m di w lan, e m ap bif nan mizik ansanm avèk Pasito, epi Pasito pase sou yon kadilek la, kadilak la, epi mwen menm, m pase sou yon Porsche Cayenne, ou konprann sa m di w lan, bagay move, ou konprann sa m di w lan, epi mwen nik rive la, m ap pran tou lè bagay nan pòch mwen, ou konprann, non sa li menm, li se sa m vle, m vle ke nèg yo, yo kòmanse genyen kòb nan men yo, e dotanplis fòk nèg yo tou, chantè yo, rapè yo, yo gen kè tou, ou konprann nan ki sans? Afè kòmsi pou yon nèg w ap mennen, pou yo mennen w rele w vin jwe a, pou nèg la plonje nenpòt kòb ba ou an, fòk a nan ou menm. Fòk a nan ou menm oubyen pou feeling pa w, ou gen dwa di nèg la, bon mwen sa pase bon mwen menm sa la m p ap pran nan men w jodi an, bon m prefere jwe gratis pou ou. Donk pou yo wè nòmalman ke mouvman an se yon lòt bagay li ye, donk se sa a m ap preche, se sa mwen menm mwen vle a. Yon nèg ki parèt la a k ap pran woulib sou do rap la, mwen m p ap ba w manti, se yon sèl jan pou yo pa konn sa. Sèl si ou ta elimine Pidji. Men elimine Pidji a pandan m nan geto a, kòmsi w ap pase yon pakèt bann pas avan w vin jwenn mwen. Donk sa siyifi m pa vle ankenn nèg pran woulib sou rap la. Si w ap fè yon bagay, ke w fè l, paske jan m sot di l talè a la, depi w wè yo pran nan cho, lòt bagay, se rap la yo met deyò. Paske se nou ki ka pale, se nou ki fè plis hit. Ou konprann sa m di w la, se nou, bon, albòm menm, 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 m pa bezwen di w la, on grenn rapè, menm nan underground, si w al lakay li la, omwen w ap pral jwenn on 4, on 5 kaye chaje. Donk m panse ke la, talè konsa m pral rantre nan gran dosye paske gen bagay nou pral pale, ou konprann, paske fòk bagay yo menm yo fèt yon lòt jan. Antouka, 2 mizik ou videoklipe yo Pasito, se Nou Fò, Nou Pi Fò e Padone m. Nou Pi Fò, Padone m. Men, pa gen youn ladan yo ou veki. Pase yon ti jan. Non, monchè, m p ap ba w manti. M yon ti jan ri, wi, brother. Non, m yon ti jan ri. Kòmsi, lè m ri l menm, tankou. Pase yo di Ti Josely nenpòt mizik li met deyò, bagay fè tèl jan, ou konprann. Non, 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 non. Sa m ap di yo, bagay mwen viv yo, m p ap ba w manti. Ou viv yo? Yeah, m viv yo. Men sa k fè m pi alèz, li pa difisil pou mwen tou. Tankou e sa k fè menm lè moun. Nou Pi Fò, sa e premye videyo a, wi. Yep, yep. Sa e ou viv sa? Wi, ou konprann, ban m di w, m pral di w byen fasil. Bon, mwen gen pawòl, wi, paske. Tande, stil mwen jan m ye, ou konnen isi jan yo pran djed yo. Depi nou, nèg la pa konn rasta, e nan kè w li ye, se yon jan w ye. Nèg la depi w djed yo rasta, rasta sa pa p antre nan kay mwen non. Imajine w, madanm mwen yon elèv kay mwen li. Se François d'Assise. Kounye a kòman m pral fè antre lakay la, mwen lè m te bata anpil, ou konprann, m te bata, wè, pa, true story, tande. M bata anpil, ou konprann, m bata anpil pou m genyen l, men, yo, kòmsi, lè m vin di kèt fò m ta fè yon mizik, wi, li vin fasil pou mwen, pou m yon stil mizik konsa, ale rapid. Padone m li menm, se ke, nan premye tan, konnen nèg gen pitit, men, nèg gen pitit, y ap viv Nouyòk. E, nan premye tan, m te gen yon fim avè li, men, yo, M te konn tape l anpil men, tankou ki pa bon. Kounye a aprè m vin pran konsyans de sa m fè yo, m wè m pa gen lòt bagay ki pou m fè pou m mande padon men, kòmsi padon piblik la m wè l pi bon. Tankou zafè gadonè sa ka pa enterese w, mwen menm mwen lave tèt mwen. Imajine w, si w al legliz ou di Bondye fè yon mirak pou ou. Kisa yo toujou di w, yon temwayaj piblik pi bon. Bondye te gen dwa fè mirak lè w al legliz la w poze. Yo di w ok n ap fè temwayaj yo wi mwen menm la, m temwaye la. Tankou sa m te konn fè. Imajine w. Dèfwa ou konn wè ou menm, ou kite, paske depi ou fin, sitou Ayiti, depi nèg la renmen, li gen nan 3 mwa yon fi, nan kòmansman tout bèl bagay yo fèt, krèm achte, konprann, mennen nan ti fèt, fè, depi nèg la fin gen fi a gen kèk neglijans li fèl, e toujou lòt bras nan lari. Wi ma dèfwa ou kite fi a nan kay vant la ap kòde, nan restoran manje jete. Ak lòt fanm ke wap trip, ou pran ponya pou depanse. Nou di sa yo, sa yo rive mwen dil. Dèfwa kòmsi fi konn nan kay la, li konn anvi fè lanmou ansanm avèw. Yow, ou pa tèlman sou sa, poukisa? E pa sou sa ou pa ta sou sa non, wap fè rezèv pou deyò a. Kounya la, yep. Sa bon. Dèfwa lè w pran poto a, sa k vin pase? Sa di, konsi, si m pran ti chin, yo ban m poto, se sa k ka fè m ba w yon ti bo. Kòmsi, ou pa di pawòl la aklè, men sa l ye m viv yo. Dèfwa moun parèt lè w sòti la, men nou prese pou sòti, ou pase, ou pran sa pou pran yo, yo ou 10 000 òm, ou pa pou kò w. Kounye a lè w rive, poto tonbe. Kounye a lè poto tonbe, fòk gon kote ou fè l la, ou lage l. Lè w tounen nan kay la, yo bon jan tonbe. Bon, fi a fè yon lo kanmenm. Se konsa pou l fè lo a. Kòmsi, lè m fin pran konsyans de tout bagay sa yo, m p ap ba w manti, m feel good pou m fè yon mizik konsa. M ap mande padon. Sitou se Roger Cola k fè l. Yon fwa ankò men, reparèt a mizik sa e m pran pèsonaj. Tankou plizyè bagay fèt anndan yon sèl mizik. Pandan mwen menm, m ap chante, mwen pran yon pèsonaj ki nan blòk mwen. Li menm, l ap kòmsi l parèt tèt li, anpil bagay fèt. M kòmsi tout bagay yo, true story yo, atè a la. Mwen menm tout moun ki konnen m konnen m se yon asasen m ye nan lari a m fè tout bras yo. Anyen pa enposib, tout bagay mwen bezwen yo, kòmsi gen de bagay m konn fin jwenn, li kèt menn. Dènye fwa ok lè m jwenn ou, se byen m jwenn ou. Nèg ap batay pou jwenn piti, bezwen entèvyou, kèt m te jwenn piti, sa m ta fè la? M tcheke patnè Kafou a ki nan gwoup Blood, li gen yon Blood la. Ok, non. Sa k te sòti Haitian Blood. Ok, m tcheke Daddy. M di sa k pa, m di m bezwen w. M te ka rele w nan telefòn, m di non, bagay yo ka senplifye bagay yo. M fè yon poze. Ok, sa k pase? Ou pa gen pin, ou pa gen yon fason w ka fè m jwenn a Pidji, ou pa gen pin li, li di, tann mwen, baton. Menm kote al ban mwen, menm kote an antre an kontak, ou wè l. Pandan se tan, ou te ka fè yon pakèt lòt bagay. Gen dwa gen seri de lòt bwòdè se devan yo siveye w, lè w ap antre nan radyo a, gon yon pakèt fason. Jan yo di w gen 6 milyon fason pou w mouri an, gen nenpòt 6 milyon fason tou pou w gen lajan menm. Tankou, li pa oblije pou m swiv Trouble Boy nan liy li an. Li pa oblije pou m swiv Izolan nan liy li an. Gen anpil sijè, sitou nan geto a, bagay fèt, imajine w gen nèg le maten patnè, se si, kòmsi se pa aza, kòmsi se pa aksidan yo ka pran yon kafe. Imajine w nou pa ka chante de sa nan yon mizik. Tankou, mizè yon nèg geto, mizè tout nèg geto. Ou menm ou ka gen chans w ale devan. Men si m sot yon kote, nou menm nou tèlman soufri, nou gen anpil bagay pou n pale. Depi m piti, anvan 86, 86 w ap gade, depi m piti m ap tande, gen lè m konn rete menn sou avril bay, zam ap chante san rete. Ou wè bagay nou gen pou n pale. Ou wè sa m di w, anpil bagay pou n pale. So nou pa ka rete, nou oblije megri. Trouble Boy la megri, Izolan megri. Nou ka fè bif. Bif la gon jan pou fè, jan w di l la. Pandan n ap fè bif la, m gen dwa wè Trouble Boy, sa n fè la? Paske fanatik yo patnè yo k ap mennen yo. M konn wè de seri de nèg ap di, agoch, oo, adwat, oo, de seri de moun a bab. E sèl mizik ki pou fè fè moun sa yo fè teyat. Ou wè sa m di w la? Pis yo ka fè yo fè teyat konsa nan aksyon, gen lòt fason n ka itilize yo tou. Ou wè sa m di w? Nou menm, m di w sa. Moun ki ret Petyonvil, ki ret Montay Nwa, m p ap di Petyonvil paske nan Petyonvil gen jalouzi, gen anpil ti kote, geto. Moun ki rete anlè yo nèt yo, yo pa konn kòman n ap viv. Gen moun ki fèt ki pa janm konn mizè yon jou. Men yo ka renmen mizik nou, men nan mizik yo nou ka konn kòman n viv. Ann fè l, ann fè l, plen bagay nou ka fè. Ann kòmanse bif moun ki enpeche nou avanse. Nou ka gen ti bif mizikal wi, men nou ansanm ann met ansanm. Yon nèg ki pa vle rap kreyòl menn, e li bon anfas nou. Antouka, anpil, anpil pawòl jodi a la Pasito, ann di nou konsa, yon dènye mo la a nan entèvyou a pou ke nou fini avan n al travèse nan, paske nou gen Big G, nou gen Trouble Boy, gen Kreyòl ki nan kay la, ou konprann sa m di w la, donk pou n al pran Trouble Boy, Big G pou nou kontinye mouvman an, kontinye bagay la, donk yon dènye pawòl avan m ale. Bon, e m pap di w dènye pawòl, bon kòman w di m avan m ale, ok, men jan m di w la, yo toujou di l'homme est insatiable. Mwen kontan kanmenm, jodi a nou gen yon direktè yon radyo ki trè ekoute ki ba nou dezèdtan. Ou kwè pa plis, e pa twazè? Twazè. Monchè m pap ba w manti. An plen. M pap ba w manti. M ta renmen, kòmsi tèlman emisyon sa rive sou moun, pou l ba nou yon dezè ankò. Pou l ba nou yon dezè ankò, pou n ta nenpòt gen dizè. Non mwen se tele a, se tele a. Se Hip Hop 22 a n ap goumen pou li, paske fò n jwenn Hip Hop 22 a. Non sèlman radyo, men fò m jwenn tele a. Paske si m pa jwenn tele a, mwen menm. Non, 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 n ap jwenn li, n ap jwenn li. Ou wè nan moman an la, m p ap ba w manti. Gen anpil moun k ap achte pil. Gen anpil moun telefòn li gen chaj la. Yow, m wè 94.5 la branche. Paske pandan m ap sot Kafou Fèy pase di, anpil moun di, oh, emisyon PG a yo pa. Yow, dènyèman m ap gade, ou rele komisè di gouvènman an pou Top Tchouko. Patnè, yow, s on pakèt bagay li ye. Ou konprann, s on pakèt bagay. E pandan se tan, ou mèt si gen de seri de nèg ki dwa egri nan stil pa l. Gen de seri de bagay nèg ka entèprete, ou di la, bon, kòm ou ban m yon dènye mo, m ap di w bagay la m te bliye. Pandan m ap pale de Fon Nasyonal, nèg la pa konnen, lè Bon Gou parèt la, ou site non Bon Gou. Site w site non radyo, ou vann li. Men Fon Nasyonal lè m site l la, se yon moun anplis ki ka vann li. M pa gen lajan nan men m. Pou nèg la, mwen ka fè yon mouvman, m ka voye l nan estidyo. Se pa sa nou bezwen. Nèg la pa ko janm konprann mouvman an. Ou konprann sa m di w la? Nèg la poko janm konprann mouvman an. So, sa mwen vle, mwen vle plis love. Mwen vle pou len renmen lòt nan rap kreyòl. Mwen vle rap kreyòl la se yon mouvman ke li ye mesye. Kòmsi beatmaker yo gen respè pa yo. Jounalis yo gen, ou pa ka parèt w ap sòt sou yon album, w ap sòt sou yon demo ou inyore kòmsi ou meprize jounalis yo. Ou pa ka parèt ou vle se P-G pou de, kòmsi detwi pandan se tan, kòmsi non, kantite P-G a pa anpil. Pa gen anpil animatè rap kreyòl, pa gen anpil emisyon ke koute. Si w detwi P-G, konbyen tan w pral fè ankò? Mizik ou pa pa pase l pral pase. Se bak w ap fè e pa avan w ap fè. Ou detwi Robenson, ou detwi Kameleon, ou detwi Misyonè, se pa avan w ap fè, se bak w ap fè. Wi yo ka gen defo, pa gen moun k ap pafè. Ann òganize nou, ann di kèt menn. Yo, ou konnen gen tèl bagay, gon kote nou ka rankontre, gen tèl bagay m pa renmen jan w fè l non. Yo, Trouble Boy, ou Trouble Boy kòmsi gen plis moun dèyè l. Detwi Trouble Boy. Se pa sa k pral fè ou menm moute. Si w elimine l, li te gen 20 moun, demen w ap gen 30 moun. Sa y afè pa w, enterè pa w, m avè w wi. Men si w elimine l, te gen 20 moun ki te konn tande rap kreyòl. Trouble Boy pa la ankò. Kounye a e 10 moun ki tande l, li pa bon. E menm jan Izolan, Izolan gen bif. M pa gen pwoblèm menm lè l gen lajan men fòk gen lanmou pou li. Pandan se tan gen bif la, si sòti yon videyo, menm lè n ap fè bif lòt bif, moun ki anfas li yo, oubyen moun ki anfas Trouble Boy pandan l sòti yon videyo, moun ki anfas Passi donk sòti yon mizik, li t ap pi bèl ou sòti youn tou menm lè l pa fèt nan menm konpayi. La t ap gen yon bèl bif, t ap gen anbisyon, men anbisyon an m pa wè l. Anbisyon li plis kòmsi fristrasyon l parèt, nèg la egri, nèg la parèt la li di w monchè misye, misye bagay ap pran pòz li. Yow, pandan se tan nèg la ap travay, nèg la sòti yon mizik, menm lè mizik la devan dèyè, li sòti yon mizik kanmenm. Men gen nèg k ap plenyen k pa janm fè anyen. Anyway, m ap mande nou mesye, lè nou panse n ap detwi nèg rap kreyòl, se pa yon byen li ye, se pwòp tèt ou w ap detwi paske chak rapè se reprezantan tout rapè. Chak rapè se reprezantan geto a li ye. E si pa t gen rap kreyòl gen anpil nèg, yow, yo t ap fèt yo antere menm kote a. One love.